Ak tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi w THV Tube ki antre lakay ou, ki pote videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Eben, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo ke nou pote pou ou jodi a, nou vin pale w de ou menm ki genyen ti koulout. Lè n ap di ou menm ki genyen ti koulout la, gen anpil moun ki gen yon ti koulout, yo konn rele li bout kout. Genyen tou ki genyen yon bagay kòmsi depi l rantre nan bouch bouboun yon fi, ebyen, yo rele li plen djòl. Sa vle di li menm li annik plen bouch lan epi l pa ka regle anyen. Genyen tou s on ti kal bagay tankou e ti bagay ti bebe ke yo genyen. Ebyen, jodi a nou vin pale w kijan ou ka agrandi ti koulout ke ou genyen an. Si toutfwa ou santi ke li deranje w, ebyen gen fason ou ka agrandi l. Gen anpil gason tou k toujou wont lè yo parèt devan yon fi pou fi an wè se sa ke yo genyen. Se pa tout gason ki gen ti koulout ki ka parèt devan yon fi kòmsi san ke li pa bouche je fi an oubyen li pa gentan mete fi a sou sa avan fi an li menm li wè sa k ap rantre nan janm li an. Paske gen fi depi l wè l li tou di, a, m p ap vin jwe la pou granmesi, m p ap vin retire rad sou mwen pou granmesi. Gen fi tou, se li menm yo pi renmen. Gen anpil fi tou ki konn enpòtans pafwa ti koulout lan, enben li bon pou li sitou fi ki gen matris ba yo, li vrèman bon pou fi ki gen matris ba yo. Gen fi ki pa janm konn sa. Paske pa bliye gen yon santimèt koulout ke moun nan li genyen tou, ebyen aprè 5 dizan, sitou gen pòz ke w ap pran aprè 5 dizan, ou menm ki fi an w ap konn kisa ki defèt sa fè nan kò a. Ebyen gason ki gen ti koulout ki santi pa yo a twò piti, swa pou madanm yo, pou mennaj yo, ebyen kijan ou ka agrandi l cheri m yo? Ebyen w ap bezwen yon bèl grenn fig. Pa bliye ou pral fè yon bèl gigit, w ap bezwen yon bèl grenn fig. Ebyen bèl grenn fig sa cheri m yo, w ap pran li, w ap lave l, w ap pran grenn fig la, w ap mete l nan yon veso, w ap kase l, w ap koupe l tikal pa tikal. Apre sa, w ap bezwen yon grenn ze. W ap pran blan ze an. Se a blan ze a ke ou pral fè sa ou pral fè a. Ebyen, lè w fin pran blan ze a, gen fason w koupe ze a, se blanch lan k ap vide sèlman, ou p ap jwenn jòn nan. Men fòk ou konn koupe ze, fòk ou konn kase ze, padon, pou konnen kijan ou pral kase ze sa, pou w jwenn blanch lan sèlman. W ap pran blan ze sa, w ap mete l nan fig lan, w ap byen bat li. Lè w fin byen bat li, zanmi m yo, ebyen, w ap prale nan makèt, w ap achte yon bagay ki rele yogout. Yogout lan li menm ou fè ji avèk li, li vrèman bon, se yon ji ke li ye daprè mwen menm. Ebyen, w ap pran li, w ap vide l nan ze sa ke ou bat a fig lan. Ebyen, lè w fin vide l ladann, ou pral pran yon masay koulout cheri. Ou pral pran yon masaj koulout. Ou menm ki gen madanm ou, ebyen, ou ka fè madanm ou masay koulout sa. Men ou menm ki se yon moun kòmsi se bay ou anvi al bay kèk ke, ebyen, pou bagay la ka agrandi, ou ka rete nan chanm ou, ou fè masaj la pou kò ou. W ap rale peni an, w ap rale l sòti, w ap rale l sòti, w ap rale l sòti, w ap rale l sòti avèk li. Pa rale l fò, paske si w plede rale l fò, cheri m yo, ou ka gade w wè li vin pandye, wi, li vin pandye kite pantalon, wi. Sa ke m di w lan se yon bagay ki vrèman bon ke li ye. W ap fè sa chak jou. Pandan chak jou ke w fè sa, aprè sa, w ap vin twouve yon rezilta pozitif. Sa ke w t ap chèche a, w ap jwenn li. Gen anpil moun, se avèk lwil koulèv yo konn rale grenn yo. Ebyen, yo konn rale grenn yo a lwil koulèv. Kijan yo rale grenn yo a lwil koulèv, zanmi m yo? Ebyen, lè w ap fè sa, ou sipoze mete lwil koulèv la nan de pla men w pou w ka rale l. Paske si w mete l nan yon pla men, daprè granmoun yo toujou di w ap wè pla men sa li menm li gen yon defòmasyon ke lòt la ke w pa t mete l la. Bon, m pa konnen. Ebyen, w ap rale l byen rale avèk lwil koulèv la, w ap rale l avèk lwil koulèv la. Gen lòt moun tou ki di, si w bezwen fè peni w long, w ap itilize bwa patat. Ou prale nan raje, w ap pran yon bwa patat. Sa vle di, sa kòmsi ki nan patat la, li tankou yon fil kouran. Li tankou yon fil kouran. Kòman, li gen yon lòt non wi. Bon, sa m di a n ap konprann li. Men, m pa sonje non an. Ebyen, yo di ke w ap pran l, sa m pa konnen, apa de yogout a fig la ke m konnen, men m pa konnen, men si toutfwa w vle eseye sa, ou ka eseye l. W ap pran li, w ap mezire l. Chak fwa ke ou mezire l avèk bwa patat la, ebyen, chak ou mezire peni an avèk bwa patat la, w ap mete bwa patat la nan tè. Paske pa bliye depi bwa patat la jwenn tè, l ap fè ti fèy toujou, l ap grandi. Epi chak ou mezire l, w ap mete l nan tè. Chak ou mezire l, w ap mete l nan tè jiskaske mezi ke ou bezwen nan, l ap rete la. Se ti videyo sa ke nou te pote pou ou pataje li. Jan ke nou di w la zanmi m yo. Avan m bliye tou, mwen pa di nou kijan pou nou mete yogout la. Yogout la e 2 kiyè pou nou mete ladan l nan fig la nan ze a. Nou tande sa m di a? Pou nou pa vide tout, pou nou pa gaspiye l. Si w gen frijidè, mete l nan frijidè paske pa bliye chak jou ke w ap fè sa. Ebyen, zanmi m yo, w ap pran bwa patat la, jan ke m di w ap mete l nan te. Aprè sa, tout bagay ap oke daprè granmoun, bwa patat la, se granmoun ki di l, ki fè mwen menm mwen konnen l. Men sa a, m pa t konnen l. Men yogout la avèk fig ze a, se bagay ke ti jèn fè, yo jwenn rezilta, e mwen menm mwen konnen l, epi mwen pataje l avèk nou. Pataje videyo sa, like, abòne ak chanèl la ki se THV Tube, ebyen se te zanmi w ki te avèk ou. Pa bliye kòmantè ou yo, pa bliye yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.